Hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye jodi a la? Non pa m se Marckendy Petitdor. Mwen menm mwen se lòm teknoloji ki vle kòmanse yon emisyon sou chanèl Fridel Sajous la avèk feu vert, yes, avèk feu vert direktè paj la ki se Fridel Sajous, ki kwè nan travay la, ki renmen travay la e ki ba nou otorizasyon pou nou kapab fè emisyon sa pou nou pote plis konesans pou ou chak jou. Pa bliye, anvan nou kontinye, n ap wè yon lyen nan deskripsyon live la, se lyen chanèl pa m nan, pa bliye se pase m ap pase, se yon ti tan yo ban m fè sou chanèl la pou m kapab pote konesans lan pou nou. Nou ka toujou jwenn yon pakèt bagay, plis bagay toujou. Men se nan chanèl pa m nan n ap jwenn yo. E mwen menm mwen fè videyo sou kesyon fè lajan sou entènèt, kijan yon moun kapab itilize entènèt la pou l reyisi vi l, paske mwen, m itilize l, mwen fè anpil eksplwa ansanm avè l, e ou menm tou, ou kapab itilize l pou kapab reyisi vi w tou. Jodi a, nou pral pale de yon bagay ke anpil moun toujou ap tande, men ki yo toujou pran l banalman. Premyèman, yo pran l banalman. Dezyèmman, yo jwenn yon pakèt moun k ap di yo ke sa yo panse a, se pa sa. E jodi a, mwen pote konesans lan pou ou, pou m fè w konnen ke se pa sa moun nan ap di a ki bon. Se sa ou menm ou wè e ki gen prèv la ke ou menm ou kapab avanse avè l oubyen ou kapab pa avanse ansanm avè l. Se rezon ki fè jodi a la mwen deside fè yon live pou m kapab prezante nou dropshipping nan an gwo. Sa se kòmansman live la, pa bliye, sou direksyon direktè nou ki se Fridel Sajous, n ap fè yo avèk prensip. M ap fin fè tout etalasyon ke m dwe fè yo, tout prezantasyon m dwe fè, tout sa m gen pou m montre nou. Epi apre sa, m ap reponn kesyon yo si gen kesyon, oubyen ou kapab ale sou chanèl mwen an, abone ansanm avèk chanèl mwen ki se Marckendy Petitdor Officiel. W ap wè lyen an nan deskripsyon. Premye lyen ou wè nan deskripsyon live la, se chanèl pa m nan. W ap kapab abone ansanm avè l, poze m kesyon sou li e ke m ap reponn ou. E tou, w ap tou jwenn nimewo m sou chanèl mwen an, ou kapab rantre an kontak avè m san pwoblèm. Dropshipping, kisa ki dropshipping pou ou? Dropshipping, jan l ye a, se drop shipping. Sa vle di m pran yon kote, m mete l yon lòt kote, m voye l yon lòt kote. Shipping se yon livrezon. M fè drop epi m shipping. Men kounye a, gen anpil moun ki di dropshipping nan se yon bagay ki difisil, kijan pou yo fè l. Men yo pa janm pran konesans epi pran letan pou yo konn definisyon e konn kijan pou yo fè dropshipping nan pou yo kapab reyisi ladan l. Gen anpil moun, mwen gen zanmi m ke m konnen, e il y a une semaine de cela, ki achte machin gras avèk dropshipping, ki lwe kay yo, ki ap ede fanmi yo Ayiti gras avèk dropshipping. E ke se yon kou ke m te fè an liy ki te pèmèt ke yo menm yo rive nan nivo sa ansanm avèk dropshipping nan. Men gen yon bagay, sou entènèt la, gen yon pakèt nèg, guys, k ap pale de dropshipping. Gon pakèt moun k ap di w men kijan pou fè dropshipping, ki fè l pou ou men ki pa montre w ke fè l. E le pire de tout ça, yo fè w peye des milliers de dollars américains pou yo kapab montre w yon bagay ki deja sou entènèt la, ki à la portée de tout moun. Sa vle di ou menm fòk ou fòme tèt ou, fòk ou mete w nan yon sitiyasyon kote ke ou menm ou al aprann konn kisa ki yon bagay anvan ou di ke ou pa ka fè l e ke pou yon moun, pou w oblije peye yon moun pou fè l pou ou. Paske entènèt la se yon mas de konesans brit ke l ye. Ou menm w ap rafine l au jour le jour ke w ap jwenn ladan. Lè yon moun gen aksè avèk entènèt, ou gen aksè avèk 8 milya moun ki prèske egziste sou planèt la. Sa vle di ou gen aksè a tout moun, ou gen aksè pou jwenn tout moun. Gras avèk entènèt la, Fridel kreye yon chanèl YouTube, li bay konesans sou li, e ke gras avèk entènèt la, li jwenn ansanm avèk nou pou l kapab konstwi kominote pa l la, e pou li kapab avanse pi lwen. Sa vle di, gen moun ki pa menm ko rankontre Fidel yon jou, gen moun ki poko rankontre m yon jou sou chanèl pa m nan tou, men ki just apresye travay la e ki rejwenn kominote a. Sa vle di, gras avèk entènèt la, gen anpil bagay ke w kapab fè, ou kapab reyalize. Non sèlman fè lajan ki se youn nan primòdyal jounen jodi a, Majorite jèn ki ap ba de 16, 18 jiska 45 an, moun sa yo se yo toujou vle kontinye aprann pou yo fè lajan sou entènèt la paske sa egziste. Ok. An nou tounen nan dropshipping. Dropshipping nan, guys, se, m pral ranje sa, se lè dropshipping nan, guys, se yon nich ke li ye. Se yon sistèm ke jounen jodi a ke anpil moun ap itilize pou yo kapab antre lajan mete nan pòch yo. Kote ke w ap vann tout pwodui, w ap vann tout sistèm ki egziste nan mond lan, men ou pa genyen youn, ou pa posede youn. Sa vle di w ap vann tout sa k egziste, w ap vann tout sistèm nèt, tout bagay, ou ka menm vann machin si w vle, men ou pa posede yon grenn machin. Ban m ba nou egzanp, il y a, m kwè yon vingtaine d'années de cela oubyen yon quinzaine d'années, gen yon sistèm ki te rele Uber ki te pran mond lan. Ok, Uber, moun ki te fè Uber a, li pa t posede yon grenn machin. Li pa t posede yon grenn taksi. Konpayi Uber a vin rive a kapital sosyal li de 30 milya de dola jounen jodi a, jiskaprezan li pa posede yon grenn taksi. Kisa l fè? Li pèmèt ke ou menm ou fè kòb ansanm avèk sistèm ke pa l la. Epi li menm li gen yon second degré de kòb ke li menm li fè, ke se li k peye w. Sa vle di moun nan peye pa kat, lè l kòmande yon Uber, ou reponn anons lan, sa vle di se ou menm, epi w al fè travay la, apre sa li voye kòb ou sou kont ou, oubyen ou pase pran l nan biwo rapidman, epi men kijan bagay la fèt. Men kijan kòb la fèt, guys. Sa vle di anpil moun, tout moun ki vle reyisi nan yon bagay, il suffit que ou lanse. Ok, dropshipping nan se w ap vann tout bagay men w pa posede anyen. W ap vann tout bagay, ou pa posede anyen. Epi ou kapab rive reyisi ladan l, fè anpil lajan ladan l. Dropshipping nan gen 3 etap. Ki se lokalize non domèn ou an, mete website ou a sou pye, lokalize e nich ke w ap pran pwodui yo, m pral eksplike yo pou nou talè. Epi, fè pwomosyon pou sistèm ou an, epi w ap kòmanse vann partout le monde. W ap ship pwodui nan tout mond lan san ou menm ou pa menm, men ou pa menm touche pwodui sa yo. Ok guys. Dropshipping nan jounen jodi a vin tounen yon antrepriz pwòp. Sa vle di, se antrepriz pa w, ou nèk mete w devan òdinatè w, ou fè 2 zèdtan, 3 zèdtan, 5 èdtan ap shipping pwodui nan tout mond lan chak jou. Sa depan de jan ke ou te fè pwomosyon pou pwodui, pou sistèm ou an. E m pral eksplike nou pwomosyon an se pa bagay ou just fè, ou just lage yon ti bagay sou Facebook, yon ti bagay sou Instagram konsa. Non, ou just fè yon envestisman, ou fè yon pwomosyon epi l lage. Premye bagay mwen te di nou, fòk ou kapab lokalize non domèn ou. Anpil moun pa konn kisa ki yon non domèn. On non domèn, guys, jounen jodi a m ap aprann nou l, se li menm ki pèmèt ke yo gen aksè avèk non website ou a partout le monde. Kisa l ye? Non domèn ou an kapab .fr, .com, .org, .net, .site, .online, .org, point on pakèt, .ht, .edu. Sa vle di non domèn nan se yon sistèm ki anrejistre nan yon sèvè e ke sèvè sa li menm li pral stoke done w yo apati de non domèn ou an. Sa vle di, osito ke ou fin sistèm ou ap mete sou pye a, ou ebèje l, ou achte non domèn ou an, epi ou ebèje l, tout moun gen aksè ansanm avèk non domèn ou an. Dezyèm bagay la, se pou set up sa yo rele website ou a. M pral montre nou jounen jodi a yon sistèm kote ke ou kapab set up website dropshipping. Aktyèlman la, se 90% nan moun k ap fè dropshipping itilize l. Jounen jodi a, m ap montre nou li. Li rele Shopify. Ok guys, Shopify n ap wè l jodi a la, se yon sistèm CMS. Sa vle di, nan koze kreye website, gen de sistèm. Gen yon sistèm ki rele hard coding, gen yon sistèm ki rele CMS. Hard coding nan, guys, se lè ou monte sou, m pral montre nou hard coding, se lè ou monte nan yon editè de tèks, ou monte nan yon editè de tèks, epi ou kreye yon sit web avèk HTML, PHP, JavaScript. Epi, kòd sa yo, yo sòti nan sèvèl ou. M pral montre nou l la nan éditeur de texte mwen an, yon sitwèb ke m pral sòti byento, ki gen rapò avèk mizik epi fè lajan. N ap jwenn li byento sou chanèl la, Fridel la. Ok guys, lè nou gade la, n ap wè sa yo se yon pil ligne de code e HTML, PHP, JavaScript ke yo ye. Sa a se pwogramasyon ki rele hard coding nan. Men lòt tip de pwogramasyon ki rele CMS la, se lè ou menm ou rete, ou monte sou yon CMS kote ke ki ba w posiblite pou kreye yon website drag and drop, sa vle di, m gen posiblite anndan sistèm sa la pou m jwenn yon tèm, pou m modifye tèm nan, pou m fè l jan m vle, epi pou m kapab fè market mwen an. Sa vle di, m ka non sèlman m achte yon tèm, oubyen m jwenn yon tèm free, m itilize l. Lè w fèk monte sou Shopify, li ba w yon 14 jou lib. Sorry guys. Li ba w yon 14 jou lib pou kapab set up website ou a de fond en comble. Men moun p ap ka gen aksè avè l si ou menm ou pa bay aksè avè l. Sa vle di, premye plan ki bazik ke majorite moun itilize nan Shopify jounen jodi a pou yo kapab fè dropshipping, se 29 dola pa mwa. Ok, ou peye 29 dola pa mwa epi ou gen tout aksè sa anndan Shopify pou mete valè pwodwi ou vle, ou fè tout bagay. Men l gon free trial ki se 14 days, ki se 14 jou, epi ou menm ou pran free trial la, ou set up website ou a, epi ou chache 29 dola la, ou mete l à la portée de tout moun, sa vle di chak grenn moun ap kapab itilize l pou yo fè kòb. Aprè Shopify la guys, paske jodi a se prezantasyon an m ap fè nou, epi nan lòt live ke m ap fè samdi pwochen an, m ap kreye yon store ansanm avè nou, m ap montre nou kijan pou nou customize. Dezyèm bagay, w ap bezwen yon bagay ki rele PayPal, ki se yon transfer money worldwide. Sa vle di, anpil moun konn PayPal, men ou itilize l pou kapab men ou itilize l pou kapab men ou itilize li pou kapab resevwa lajan nan men moun k ap peye w sou Shopify ou. Ok, ou kreye kont PayPal ou, ou kreye l, ou konekte l ansanm avèk yon kont entènasyonal. M pral montre nou sa tou. Apre sa, ou kòmanse fè lajan, yo voye yon kat ba ou, yo voye yon kat ba ou, epi ou ka itilize kat sa nan tout mond lan. Menm Ayiti. Ou ka itilize kat sa nan tout mond lan, menm Ayiti. Pou retire lajan, pou fè chèlbè, epi pou kapab envesti nan lòt antrepriz fizik pou kapab antre plis lajan. Achte machin, achte kay, fè sa w vle, paske dropshipping nan, salè yon moun k ap fè dropshipping anyèlman, li evalye aktyèlman la a 1 milyon dola pandan yon mwa. Sa vle di, si w ap travay darachpye pandan yon ane, je m'excuse, pandan yon ane, ou kapab fè 1 milyon dola avèk dropshipping. Men se respekte prensip yo. Se entènèt la k di l, se pa mwen menm, se estatistik yo ki bay li, se pa mwen menm. Ok, lè w fin kreye kont biznis, w ap kreye yon account biznis nan PayPal. Ok, m ap montre nou kijan pou n kreye l lè m ap fè pwochen videyo a samdi. Twazyèm bagay w ap bezwen, w ap bezwen yon sistèm ki ba w yon account entènasyonal. Ok, li ba w account entènasyonal, sa vle di ou kab viv nenpòt kote nan mond lan, li pèmèt ke ou gen yon kont Etazini, Kanada, Grand Bretagne. Sa vle di, moun kapab voye lajan pou ou sou kont sa yo, e yo kapab voye valè lajan ke yo menm yo vle apati de kont sa yo. Ok? Sa vle di guys, avèk Payoneer ki se yon sistèm de money toujou, men se kòmsi se yon bank an liy. Ou genyen yon bank ke ou menm ou ladan l. Tankou Etazini, li ba w nan First Century Bank, li ba w yon account anndan First Century Bank. Sa vle di, ou gen yon kont, yo ba w nimewo kont lan, yo ba w tout aksè nan kont lan, yo ba w non w ki sou kont lan. E sa ki pi rive pi lwen, minimòm, depi ou gentan fin kòmanse nan dropshipping ou an, yo voye 30 dola sou kont ou an, ou kapab fè yo voye yon kat Payoneer pou ou, kat Payoneer m nan te la. M ap montre nou l nan pwochèn videyo a. W ap fè yo voye yon kat Payoneer pou ou e ke w ap kapab sòti kòb nan ATM, achte sou entènèt, kontinye fè pil lòt bagay ke ou menm ou anvi fè paske ou vle avanse, guys. E ke n ap kontinye la, montre nou kibò website la pral fèt, kijan w ap resevwa lajan an, kijan ou kapab gen yon kat entènasyonal epi gen kont an bank nan 3 peyi nan mond lan ki se Kanada, Grand Bretagne epi Etazini ki se premye peyi y ap ba w kont lan. Apre sa, w ap genyen pou al chache yon nich. Nich lan li menm, guys, nich lan li menm, guys, se li menm kote ou pral pran pwodui yo. Se kote ou pral pran pwodui yo pou poste yo, pou fè drag and drop sou sistèm ou an. Sa vle di ou just klike, ou enpòte l epi baton. Epi gon lòt bagay ki nan dropshipping nan ke nou m pral eksplike nou ankò. Dropshipping nan, li fèt, se ou se entèmedyè antre nich lan avèk kliyan an. Sa vle di, entèmedyè antre nich lan ak kliyan, mwen antre, mwen kreye yon store dropshipping, anndan nich ke m chwazi a, gon pwodui k vann 7 dola. Anndan sit web mwen an, pwodui a vann 9 dola. A chak fwa yon moun fè yon kòmand de pwodui m nan ki 9 dola la, 2 dola m nan rete sou kont pèsonèl mwen, epi 7 dola al jwenn nich lan. Epi nich lan voye pwodui a ba moun nan san l pa menm pase nan men m. Èske nou konprann, guys? M ap reeksplike sa ankò. On pwodui de 7 dola ki vann sou nich kote ke m pran pwodui met sou sit mwen an, ki entèkonekte ansanm avèk dropshipping website mwen an, mwen kapab mete pwodui sa 9 dola. Sa depan de pri l nan kominote m nan. Lè yon moun kòmande yon pwodui sou sit mwen an nan kominote m nan, li peye 9 dola. 7 dola pa nich lan al jwenn li, epi 2 dola pa m nan li rete sou sit pa m nan, sou kont mwen. E ke mwen menm m ka pran l lè m vle e ke pou m fè zafè m. Sa vle di ou konprann ke ou gen 100 000, 200 000 moun, oubyen 50 000 moun, oubyen 20 000 moun, oubyen 15 moun, m pa konnen valè moun ke ou fè konfyans la, ki gentan achte pwodui sa 2 fwa, 3 fwa. Èske ou konprann? Epi gon lòt bagay ankò nan dropshipping. Pwodui gason yo, yo vann se vre, men pwodui feminin yo vann osi rapid, pi rapid, sitou pou pwodui amerikèn yo. E lè ou bay pwomosyon lan fèt nan peyi amerikèn yo. Sa vle di, kòb la fèt rapid, guys, anndan sistèm dropshipping nan. Ok, la nou genyen nich nou an. Mwen menm mwen itilize AliExpress kòm nich. AliExpress, poukisa nou dwe itilize AliExpress tou kòm nich? AliExpress gen yon gwosis ki rele Alibaba. Nou konn tande pale de Alibaba, ok? Alibaba ki an Chin. Alibaba li menm li pa vann pa inite. Li vann pa santèn, pa de santèn, pa senk santèn, pa milye pwodui. Sa vle di si w ap achte yon telefòn, li ka di nan telefòn sa se pa 20 m vann li, pa 30 mwen vann li. E ke li menm li vann ou l pa trantèn, pa ventèn. Sezi gaz. Ok, lè l vann ou l konsa, epi ou menm li vann ou l a yon pri ki abòdab, nòmal, ou ka wè achte yon iPhone 8 la 150 dola sou Alibaba, e ke w al revann li nenpòt 800, 900 dola. Sa depan de konbyen w achte a. Ok? Sa se Alibaba. Li menm, li fè yon sistèm pou tout moun kapab patisipe, ki se AliExpress. AliExpress ki vin detayan an kounya. Malgre l detayan, pri l yo toujou osi ba, paske li menm li vin dezyèm pri. Ok? Li vin dezyèm pri. Lè w ap fè dropshipping ansanm avèk Amazon, ou vann avèk dènye pri. Sa vle di moun ki pral achte nan men w yo se moun ki gen anpil kòb. Poutan, pwodui ki vann plis nan mond lan, se pa pwodui ki vann pi chè yo, se pwodui ki vann a yon pri ke tout moun kapab achte yo. Èske w konprann? Sa vle di, guys, yon pwodui ki vann 2 dola, ou mete l 5 dola sou sit ou a, w ap pede jwenn moun achte l. Paske sou yon lòt sit sè, li kapab vann nenpòt 15, 20 dola. Èske w konprann? Paske AliExpress sa li menm se dezyèm pri l ba w, li pa ba w dènye pri. Ok, nou kapab fè yon ti gade li la. Ok, prenons le cas ke nou gen yon mont la ki vann a 60% de rediksyon, li vann 5 dola. Ok, si m pran sistèm sa, m mete l, bagay pou medam yo kase vant yo, 53% de rediksyon, li vann 14 dola. M gen mont sa la ki vann 5, ki vann 22 dola, mont sa vann twò chè menm. Èske w konprann? M gen youn ki vann 23, m gen cheve fi yo, m gen pantalon. Ou gen kote pou kapab pran pwodui, pou kapab, epi yo klase l pou ou pa òd, otomobil, tools, home improvement, motorcycle, phone accessories. Si nou ale nan phone accessories, n ap wè. Guys, wè la, sa se yon chajè telefòn ki vann, li te vann 3 dola, li vin vann 1 dola. Anndan sou sit ou a ou menm, ou mete l 4 dola, 5 dola. Epi chak kou yo fè yon kòmand, epi baton. Yon pòch telefòn, yon screen, bon, sa se yon telefòn menm ki se global version, Android 9.9, li gen Core 6.3, epi li vann 89 dola, telefòn k ap vann 200 dola. Sa vle di, guys, ou menm ou gen nan men w nan sistèm telefòn nan la pou fè. Ann al vizite yon lòt kote pou nou wè, nan, ann ale nan Men's Fashion. Men's Fashion, ann pran, ok. Lè nou gade la, nou wè jacket yo. Sa yo rele yo suit an anglè. Ok, ki se kostim nan menm. M ap gade la, m wè yon smoking la ki vann 24 dola. Sa vle di, guys, yon smoking, 24 dola, epi ou menm ou kapab mete li nan lè 40, 45 dola yo, a chak fwa yon smoking vann sou dropshipping website ou a, ou fè milyon. Paske, guys, sa vle di, gen bagay, gen bagay sou entènèt la, se nou menm ki pou chache. Pa okipe nèg ki pral fè nou bay 2000 dola ameriken. E m konnen l, e m pran kontak avèk kèk nèg tou, m gade, paske gen anpil moun ki pote m plent sou chanèl mwen an. Ki di m, nèg sa yo, yo di yo 2000 dola, epi yo pa menm fè anyen pou yo vre. Guys, pa okipe yon moun k ap di w kapab fè dropshipping sou telefòn ou sèlman. Ou kapab fè l, ou met telefòn ou sou vèsyon òdinatè, men gon lè k ap rive pou kapab gen kontwòl sistèm nan, w ap bezwen pou achte yon òdinatè. Kòmanse avèk le peu ke w genyen, pa fè eksè. Kòmanse avèk le peu ke w genyen, yon ti store w ka fè, fè yon ti store toujou. W ap ramase lajan, ou envesti nan yon gwo store. Sa vle di guys, pa al kòmanse nan bagay ki pral toufe nou pi devan, nou p ap ka kontinye, se tande y ap tande pale de nou, nou p ap la toujou. Guys, toujou kwè ke ou kapab rive, men pa fè eksè, kòmanse avèk le peu ke w genyen. Pa surestime kapasite a, mete l nan nivo ke l ye a. Ok, sa se pou gason. An nou tcheke fi pou nou wè. An nou tcheke fi. Nou prale la nan men's fashion, women's fashion. An nou ale pou nou wè. Nou gen yon bèl pantalon pou medam yo fè spò la k vann 5 dola. Sa vle di, sa yo se jwèt. Nou gen yon women blouse la ki vann 10 dola. Oh, guys, gen pwodui. Nou gen yon Glamour Fox for warm coat. Sa vle di, ki vann nenpòt 24 dola, guys. Bon, nou gen yon kostim konplè, n ap gade l la, nou wè l, m pa konn si nou wè l byen, ki vann 36 dola. Bagay k ap vann 70, 100 dola. Sa vle di, guys, gen anpil pwodui, gen dè milye de pwodui sou AliExpress la. Ok, mwen montre nou kibò website la ap fèt, m fè yon ti rekapitilasyon. M montre nou kibò nou pral kreye kont pou PayPal nou an. M montre nou kibò n ap jwenn yon kont entènasyonal Etazini, Kanada, Grand Bretagne. M montre nou nich lan. Kounye a, m pral montre nou kibò pou nou fè lyezon antre AliExpress avèk dropshipping store pa nou an ke nou pral kreye a, ki se Oberlo. Ok guys, Oberlo li menm, se li menm ki fè koneksyon antre dropshipping store pa w la avèk kote avèk gwosis la ki se AliExpress ke nou menm nou pral itilize a. Ok guys? Bon bagay. Ok. Ay. E guys, pa bliye m te di nou sa depi nan kòmansman, m wè gen anpil bèl kesyon, se vre, men nou pral oblije repoze yo paske m pral bay nan trantèn de minit, paske m a 26 minit la, m kwè. M pral ba nou kote pou nou poze kesyon e m ap reponn yo youn dèyè lòt. Men la, m ap fin eksplike dabò pou nou ka pa twouble n konprann sa. Wi. Oberlo a li menm, se li menm ki fè lyezon antre dropshipping website pa nou an avèk gwosis la. Sa vle di, li fè yon koneksyon. Nou pran tout pwodui yo, nou just enpòte yo nan website nou an. Nou pa pral mete pwodui alamen, grenn pa grenn, non. Ou just wè yon pwodui, ou konekte website ou a avèk Oberlo, ou just wè yon pwodui, ou klike sou li, ou di enpòte, epi ou chanje pri a, pri w ap vann li an, epi li tou ale sou website ou a. Li tou monte otomatikman nan katalòg ou a. Sa vle di, tout moun gentan ka wè l kounya. Nou la jiskaprezan, guys. Anndan Oberlo, se li free, se w ap just mete l, enstale l anndan sistèm ou an, epi li pa mande w kredi kat, li 100% secure epi li free. Sa vle di ou pa bezwen gen pwoblèm, epi li pa pral mande w pou mete kòb sou li tou. Li menm se li k pral ba w kòb. Li sèlman fè kòb li menm avèk ads k ap pibliye sou li yo. Apre sa, guys, nou genyen pou nou ale, nou fin, yon rekapitilasyon ankò. Nou fin konn kote pou nou fè dropshipping website nou an ki se Shopify. Nou gen kote pou nou kapab fè jwenn lajan nou an pou yo peye nou dirèkteman, ki se PayPal account nou. PayPal account lan, se li menm k ap resevwa tout lajan yo. Sa vle di yon moun ka gen yon credit card, yon debit card, li ka gen nenpòt kat la nan men l, li itilize l anndan website ou a l peye. Men kòb la vin jwenn ou sou PayPal ou. Èske nou konprann? Sa vle di se pa paske, se pa moun nan fòk li gen PayPal menm. Moun nan ka itilize yon debit, credit card, nenpòt lòt kat yo, epi li monte yon Mastercard, Visa, Neteller, li itilize nenpòt sèvis de pèyman an liy yo. Ok? Epi, li menm, lè l fin itilize sèvis pèyman an liy yo, li voye kòb la, li vin jwenn ou sou PayPal ou, guys. Ok? Epi, anndan sa li menm, se jis pou nou kapab gen yon kont entènasyonal. N ap konekte PayPal nou an avè l, pa bliye PayPal pa konekte ansanm avèk nenpòt kont. Anndan sa yo, men ki bon, n ap ka jwenn yon kont an ewo, kanadyen, jamayiken, n ap kapab jwenn kont pou nou kapab fonksyone anndan sistèm sa. E lè n rive 30 dola sou kont nou an, n ap fè yo voye yon kat Payoneer pou nou ke m ap montre nou li. Epi m gen yon videyo ke m fè sou chanèl mwen an, pa bliye anndan, anba deskripsyon an, n ap wè premye lyen nou wè a, se lyen chanèl mwen an, nou kapab abone ansanm avèk li. Epi pou nou kapab jwenn, pa bliye mwen menm se pase m ap pase la, se direktè a, Fridel Sajos, ki apwouve ide a, ki apwouve potansyèl la e ki ban m posiblite pou m kapab avanse ansanm avè nou e ke m remèsye l pou sa. E nou menm tou nou mèt remèsye l paske gen konesans ke nou pral jwenn sou chanèl sa a ke nou ta pral peye yon pakèt lajan sou entènèt la pou li ke mwen m pote yo pou nou paske se djòb pa m pou m enstwi popilasyon pa m nan pou m aprann yo fè. Ameriken enstwi Ameriken parèy li, mwen menm m ap enstwi Ayisyen parèy mwen pou nou kapab fè lajan ansanm. Ok guys, epi lè m ale, m jwenn twazyèm pati a ki se AliExpress la, kote m pral pran pwodui yo. Se li menm ki ap ba w dezyèm pri. Pa bliye, pa al pran lòt gwosis, lòt nèg ki pral vann ou, paske lòt yo se nan men Alibaba yo pran tou. Sa vle di AliExpress li menm, se li vann mwen chè, mwen chè lontan. Apre sa, nou gen Oberlo, ki se li menm ki fè lyezon antre dropshipping website nou an avèk gwosis nou an. Apre sa, kijan pou nou fè pwomosyon sou pou dropshipping website nou an? Prenons le cas ke nou fini store a, paske nan kou la fòk nou fini store la pou nou kapab teste l ansanm. E ke nou genyen 3 posiblite pou nou fè pwomosyon pou li. Nou genyen Facebook, Instagram, YouTube. Gen lòt toujou, men se 3 sa yo ki pi sur. E se 3 sa yo tou mwen itilize. Depi m pa itilize yon bagay, m pa wè l bon, m p ap pote l ba nou. Mwen menm se konsa m ye. M pa bezwen vi pou granmesi pou moun nan pa ka fè sa ke m bezwen l fè a. Fòk li fezab pou mwen m pote l ba nou. Facebook gen yon posiblite pou kapab avèk paj ou yo, avèk yon paj w ap kreye pou store la, w ale nan paj Facebook ou a, epi w ale ou just, m al wè paj mwen yo, epi ou just ale ou klike paj. Epi ou di se pou antrepriz oubyen yon mak, epi ou kreye paj ou a. Ok, si yon moun pa konn kijan pou kreye yon paj la, ki nan live la, ale nan chanèl mwen an, n ap jwenn kijan pou kreye yon paj, epi men kijan pou monetize l tou, pou fè kòb avèk paj Facebook ou a. Nan chanèl mwen an, n ap ka wè l ki se Marckendy Petitdor Official. Epi guys, lè w fin kreye paj la, lè w fin kreye paj la, ban m mete l sou sa pou nou, sa e YouTube la. Marckendy Petitdor Official. Ok, m ap etire li, paske l bouje figi m. Lè w fin kreye paj la, w ap kapab fè pwomosyon pou pwodui w yo. Ou bezwen deja fòk ou genyen on 40 dola oubyen 50 dola la. Paske kòb, pou antre kòb, fòk ou envesti kòb. Malgre ou pa pral envesti on pakèt kòb pou antre on pakèt kòb la, men pou antre, fòk ou envesti. Ok? Ann mete pou fè web dropshipping website la pou envesti, paske mwen menm te fèk ap start, m te bezwen maksimòm 60 dola pou m te ale, pou m te kapab fè store pa m nan. Ok? Ou menm tou ou kapab fè l, ou kapab reyalize pa w la. Ou ale, ou fin peye 29 dola la, pou store la kapab vizib nan tout mond lan. Apre sa, ou peye 29 dola, epi rès sa k rete a, m kwè ki se 31 dola. Wi, epi ou fè pwomosyon sou li sou Facebook. Menm se sou Facebook m te kòmanse l. Epi nan lokalizasyon, paske lè w ap fè pwomosyon sou Facebook, m pa ka montre nou l la paske nou poko ap pwomot yon pwodui. M ka eseye montre nou li. Ban m eseye, ban m eseye paske li trè enpòtan pou m kapab montre nou li. Lè m ale la, sou paj mwen an ki se Marckendy Petitdor Officiel la. Ok. M pral montre nou. Ok, lè m ale, si m ale nan booster piblikasyon an, m pral booste l. Ok, la a, lè nou rive nan odyans lan, nou pral seleksyone, premye kote n ap seleksyone dabò nou menm se Etazini. E se li menm sèlman n ap kite nan premye pwomosyon nou an. E ke n ap wè kijan nou pral vann. E pwomosyon n ap fè a, n ap fè l pou yon pwodui feminin. Apre sa, weight loss, sa vle di pou moun pèdi pwa, paske gen anpil moun ki obèz Etazini. Apre sa, dezyèm pwomosyon n ap fè l, n ap fè l pou yon pwodui spòtif, sa vle di nèg k ap pwoteyin spòtif yo, epi w ap wè, paske pwodui sa yo vann anpil nan mond lan. Weight loss yo, sa vle di moun ki vle pèdi pwa yo, avèk moun ki ap fè spò yo. Yo itilize pwodui sa yo anpil, e yo achte yo anpil sou entènèt la, guys. Alò, guys, pou jodi a, se Shopify, PayPal, Payoneer, AliExpress, Oberlo epi Facebook. Samdi si Dye ve, n ap kapab kòmanse avèk kreye store pa nou an e ke m ap prepare de pwodui PDF pou nou ke m ap mete sou chanèl mwen an e ke n ap ka jwenn li. Pa bliye, premye lyen w wè nan videyo a se lyen chanèl mwen an. Ok guys, premye lyen w wè nan videyo a se lyen chanèl mwen an e ke n ap kapab wè videyo ke m poste deja epi abone avè m paske la se pase m ap pase e se yon ti kout yo ban m fè pou m kapab montre nou sa m konnen e kijan m fè l e pou nou kapab fè lajan tou nou menm. Ok guys, place aux questions, place aux questions, nou kapab poze kesyon yo san pwoblèm, m ap disponib pou m reponn kesyon yo e ke pou nou kapab avanse ansanm. Nèg ki te poze kesyon deja yo, m ba nou posiblite pou nou poze yo e ke mwen menm m ap reponn yo san pwoblèm. Mwen wè yon kesyon la ki se Le Monde Express ki peye, ki poze l. Li di m èske si l gen yon website, l ap kapab ouvri yon boutik pou l ka pèmèt ajan konekte pou fè transfè pa MonCash. Ok, M kapab di nou tou, mwen fè pwogramasyon pou Digicel. M ap di nou ke aktyèlman la, MonCash la, li toujou rete yon bagay localhost. Sa vle di, y ap travay sou li pou yo mete l Play Store. Sa vle di, menm lè yon moun ap achte yon aplikasyon, ou gen kont MonCash, w ap achte yon aplikasyon, ou gen kont MonCash, ou kapab achte li sou li. Ok, ou kapab achte l avèk kont MonCash ou a san pwoblèm. Alò, guys, nou kapab, moun nan p ap kapab, li difisil, li pou moman, li poko posib pou kapab pèmèt ke moun peye yo pa MonCash sou store la, e menm fè ajan konekte yo transfere lajan sou store pa w la. Sa vle di, guys, fòk li pase pa lòt mwayen pèyman yo. Ok, guys? Sa se chanèl mwen an, ki se Marckendy Petitdor Official. M ap tann lòt kesyon yo. Ok, èske si w Sendomeng ou achte yon pwodui, èske y ap pote l pou ou? Wi. Pa gen kote w ye, jiskaprezan menm Ayiti la, AliExpress livre. Sa vle di, ou kapab resevwa pwodui w Ayiti tou. Nenpòt kote w ye, ou kapab resevwa pwodui w. Ok, Tech Plus, n ap montre kreye store lan samdi si Dye ve, n ap kòmanse avèk pwosesis lan. Samdi si Dye ve, n ap kòmanse ak pwosesis lan, paske on aprantisaj se jis yon pwosesis ke l ye. Ou pa ka rete ou plen tèt moun nan ak on pakèt bagay, men se jis ou kòmanse montre l yo, jis pou l kapab adapte l au jour le jour. Bèl kesyon, Jason Baby. Lè w fè order, lè yon moun fè order sou sit ou a, se pa ou k livre l, se gwosis la k livre l. Ok? Paske enfòmasyon ki vin jwenn ou yo, se gwosis la y al jwenn tou. Ok, guys? Enfòmasyon ki vin jwenn ou yo, se gwosis la y al jwenn. Ou menm, li just pase. 2 dola pa w la rete, ou ba moun nan posiblite pou l wè pwodui a, pou l gen aksè a pwodui a. 2 dola pa w la rete oubyen 5 dola, sa depan de konbyen kòb ou ajoute sou pwodui a, li rete. Epi gwosis la, li menm, li pran pa l la, paske se li menm ki vann, se pri sa l vann sou website li a. Sa vle di, nenpòt kote moun nan ye, y ap livre l, li p ap livre nan non, l ap livre nan non gwosis la. Ok, men se website ou a ki fè extra money an. Sa vle di, rès kòb la, se website ou a ki fè l. Ou ta renmen konnen kijan pou link Payoneer ak PayPal, paske ou pa ka fè l. M pa gen nimewo kont Payoneer an, sèlman customer ID an mwen gen, m ta renmen gen yon ide. Ok, pou link kont Payoneer ou an ansanm avèk PayPal ou a, fòk ou gen yon kont an bank. E se anndan Payoneer lan ke yo fè kont an bank lan pou ou. Minimòm fòk ou gen yon kont an bank Etazini, paske ou konnen PayPal Etazini se kòmsi e frè a sè yo, se yo menm nan. Ok, pou link li anndan kont Payoneer ou an, ou prale ladan, w ap chache kote ki make Global Services la. Se anndan l y ap ba w kont yo. W ap pran kont Etazini an, ou pral anndan kont PayPal ou an. Ban m montre w. Ban m wè, ban m wè si m ka montre w. Non, m p ap ka montre w li la. Ok, ok, m ap montre li samdi, men m ap eksplike w li. W ap pran kont Payoneer lan, w ap ouvè kont PayPal ou a, ou pral nan Add Bank Account. Ok, nan Transfer Fund. Ou pral Add Bank Account lan. Apre sa, anndan kont Payoneer ou an, w ap wè yon kote ki make Global Service. Epi w ap klike sou Etazini, epi l ap ba w non kont ou an, nimewo routing number a avèk number account lan, epi w ap mete l nan PayPal la, l konekte. Tout kòb ki sou Payoneer lan, tout tou monte sou PayPal ou a tou rapidman. Tout PayPal ou yo entèkonekte ansanm. Ok, Tech Plus, ou poko ka konprann kijan pou relye l paske m poko montre l. Mwen just eksplike w men kijan l ka fèt. Pa bliye, emisyon sa li fèt samdi, dimanch. La semèn nou menm nou vake nan lòt aktivite, men se samdi, dimanch ke l fèt. Mwen menm se yon enjenyè enfòmatik, m fè pwogramasyon. Li fèt lè samdi e lè dimanch. Sa vle di, samdi si Dye ve, n ap kòmanse ak pwosesis de kreyasyon de store la. Ok, ak pwosesis kreyasyon store la, n ap kòmanse avè l kote nou rive a nan 1 èdtan, paske emisyon se 1 èdtan. Kote nou rive nan 1 èdtan, n ap kanpe, n ap pran samdi. Lè nou fin rive samdi, lè nou fin rive nan dimanch, kote nou rive a, nou repran lòt samdi ankò, jiskaske nou fin arive. Men pa bliye, se pase m ap pase, guys. Pa bliye, anba lyen an, anba live la, deskripsyon an, n ap wè lyen chanèl mwen, n kapab abone avè l, poze m kesyon sou li tou, pran nimewo m nan tèt chanèl la, kontakte m, m ap disponib e dispoze pou m reponn nenpòt kesyon nou dirèkteman. Apre sa, m gon lòt kesyon ki di, èske w ap toujou peye AliExpress pou ka poste sou sit wèb pa w la? Non, ou pa gen pou peye AliExpress yon goud paske se Oberlo ki fè lyezon an pou ou. Oberlo fè lyezon an, li pa mande w peye, ou pa gen pou peye AliExpress. Ou sèlman gen pou pran le tan, w ap pran tan w avèk san w pou kapab seleksyone pwodui ki vandab e ki vann rapid yo pou mete yo. E ke m ap fè yon seleksyon de pwodui ki vann rapid, m ap fè yon lyen PDF, m ap poste l pou nou. Pwodui ki vann rapid yo, n ap kapab poste yo, epi san ou pa peye yon goud. Sèl sa w ap peye, w ap peye ebèjman Shopify la, paske fòk yo kab jwenn sit ou a entènasyonalman. Apre sa, w ap peye pwomosyon Facebook, Instagram, men n ap kòmanse avèk Facebook. Ok, guys? Ok, Stevenson Estima, e nou gen yon flyers ke nou pral prepare, n ap prepare yon flyer, direktè a ki se Fridel Sajous, l ap prepare yon flyer e ke n ap poste li, e ke ou menm w ap tou jwenn lè a, n ap poste l sou chanèl la, w ap tou jwenn, m ap poste l sou chanèl li a, sou chanèl pa m nan, konsa lyezon ap fèt pi rapid, w ap tou jwenn lè a, paske se jodi a nou start, jodi a nou pral plis customize bagay yo pou nou kapab rive jwenn rezilta ke nou bezwen an, paske gen anpil chomaj, nou bezwen anpil, menm lè w an chomaj ke w ap fè kòb, paske li p ap rele chomaj ankò, paske ou bay tèt ou yon travay. Mwen, m toujou rele l bay tèt ou yon travay sou entènèt la. Alò, Stevenson, w ap jwenn li. Ok, pa w la pa gen Global Service la, yo te voye yon email ba ou. Yo te voye yon email ba ou, Jason Baby. Yo te voye yon email ba ou, fòk ou konfime l. Fòk yo di w ke kont ou an li aktive. Si. Yes. Eseye aktive l, eseye aktive l. Ok guys, e aktive li, epi w ap di m kisa w wè. Paske li menm, li se fòk ou klike sou aktivasyon email la pou yo ka aktive kont lan pou ou. Ok. Non, non. Lè w fin, Pierre Richemond, Pierre Richard Salomon, wi. Lè w fin achte, ou p ap achte nan AliExpress. Se moun nan k ap achte nan AliExpress. Ok guys, se pa ou k ap achte, se moun nan k ap achte. Ou menm, l ap achte sou store la, konprenan ke se sou store la l achte. Men se sou AliExpress ke l achte. Èske nou konprann? Se lyezon sa a ki fèt la. Li achte, men konprenan ke se nan store pa w la l achte, poutan se nan store AliExpress la ke l achte, e ke si ou te mete 2 dola, 2 dola w la rete, 3 dola, 3 dola w la rete, epi rès la al jwenn li rapidman. Ok, mèsi Tchele Money, pa gen pwoblèm. Ok, Potpourri News, m pa wè kesyon pa w la, pito repoze l pou mwen silvouplè, paske m pa wè l ou di m sote l, m pa vle sote on grenn kesyon, m vle reponn tout kesyon yo pou tout moun kapab satisfè. Alò, repoze l pou mwen pou m kapab rejwenn li, paske nou gentan a 46 minit la, e pou nou kapab kontinye epi pou nou kapab tèmine rapidman. Fè m jwenn kesyon pa w la. Tout moun ki ap poze kesyon, nou mèt poze kesyon yo, m ap reponn yo dirèkteman e ke mwen menm, si gen èd fizik ki pou fèt, n ap kontakte m e ke m ap ede nou via computer mwen, mwen toujou disponib pou m fè sa pou nou. Alò guys, fè sa. Ok Jason, ale sou chanèl mwen an, ou mèt abone ansanm avèk chanèl mwen an, mwen wè ou gon moun ki te gen pwoblèm sa, m te rezoud li pou li. Ale sou chanèl mwen an, mwen wè e gade anlè tèt la, w ap wè nimewo m nan, pran l, ou mèt kontakte m epi n ap rezoud pwoblèm nan ansanm zanmi m. Ok. Bon, s on pwosesis li ye e Tech Plus. M pa ka pote tout on sèl kou. M ap pote yo len dèyè lòt. Afilyasyon Amazon nan s on bèl bagay li ye, s on gwo bagay li ye. M ap pote l pou nou aprè dropshipping nan. Paske fòk mwen asire m ke nou kòmanse fè lajan nan sa, apre sa pou m al fè nou fè lajan nan lòt yo tou. Ok, men afilyasyon Amazon nan, se bon bagay li ye, m ap pote l pou nou rapidman. Wi, Tech Money, Chele Money, Chill Money, m ap pote, m ap montre nou kijan pou nou kreye kont Payoneer lan, pou nou pa fè erè, de 1, de 0 jiska X, de A a Z. M ap montre nou l, m ap pote l pou nou, pou nou kapab kreye l, pou nou konn kijan pou nou kapab avanse. Pierre Richard, ou p ap resevwa pwodui. Si w achte pèsonèlman, w ap resevwa pwodui. Men ou p ap resevwa okenn pwodui ke, ban m eksplike nou. Ban m reeksplike nou l. Paske m wè gen ti bagay ki pa twò mache. Dropshipping nan se m drop epi m shipping. San mwen menm mwen pa touche l menm. Sèl sa m touche, se lajan k ap vin jwenn mwen an mwen menm. Mwen mete yon pwodui AliExpress via Oberlo sou sistèm mwen an, on moun ki kòmande l, m gen kontwòl li, li vin jwenn mwen pa email e ke kòmand lan fèt nan AliExpress, tout enfòmasyon al jwenn AliExpress, AliExpress pran 7 dola pa l la, l pran 2 dola pa l la, oubyen l pran 5 dola pa l la, li voye pwodui a ale, pa m nan rete. Pwodui a pa pase nan men m menm. Ok, ok Pierre Richard, li pa pase nan men m menm. Ok Potpourri News, m ap li kesyon lan. Ok. Alò, mwen te mete l, m just mete l sou chanèl la, men kounya w ap genyen m ansanm avè w, k ap kreye l ansanm avè w. Si gon kote w pa wè, w ap ka poze m kesyon dirèkteman, l ap kab bon pou kapab start. Si w pa konprann videyo yo, m ap fè yo on ti jan pi ba avèk mwens langaj teknik, konsa pou nou kapab plis konprann sa k ap fèt yo. Ok guys, pa enkyete w Potpourri, e m kwè se Potpourri News, n ap avanse patnè pa m. Ya, tout sa ki gen rapò avèk fè lajan guys, m fè, m kòmanse fè yo sou chanèl mwen an. Sa vle di gen anpil bagay ke w ka gentan jwenn sou chanèl mwen an toujou. Men afilyasyon yo, m poko fè bagay sou yo, mwen m itilize afilyasyon Amazon. Men, sorry guys. Men, nou menm nou pral fè l ansanm nan chanèl sa, nan nan moman ke m ap fè emisyon yo. Men pa bliye gon lè emisyon an pral vire sou chanèl pa m nan tou. Sa vle di, abone ansanm avèk chanèl mwen an pou nou kapab toujou jwenn videyo pa m yo lè m poste yo pou nou kapab kontinye fè lajan tou. Si ameriken an fè l, chinwa a fè l, lòt moun yo fè l, nou menm nou ka fè l tou si nou met tèt nou ansanm. Nou pa bezwen okipe yon nèg ki pral fè nou bay 2000 dola pou l montre nou kijan pou n fè kòb sou entènèt tandiske li menm li poko konn kijan pou l fè kòb sou entènèt. Sa vle di, yon nèg ap montre, ban m eksplike nou yon bagay ki senp guys. Yon nèg ap montre moun kijan pou l fè dropshipping store, li pa konn kijan pou l monetize paj Facebook li. Sa vle di, chalatan. Mwen menm, m pa, n ap wè, n ap wè yo nan videyo m yo, n ap wè ke mwen menm, mwen pwouve l ansanm avèk kont mwen yo. Depi m fè yon videyo, kont lan, se kòb li ye, m toujou montre nou kont mwen yo dirèkteman, e pa screenshot m fè, se kont lan dirèkteman pou m kapab pwouve nou ke sa reyèl. Ok guys, m gon lòt kesyon. Ok Pierre Richard pa gen danje, nou mèt abone ansanm avè m. Nou a 52 minit, nou te di se 1 èdtan, 1 èdtan. Se konsa prensip la ye, pa bliye we got a lot of stuff to do, nou gen lòt bagay pou n al regle. Men kanmenm guys, mwen kontan, mwen kontan, mwen kontan kòmanse ansanm avèk nou jodi a e ke nou genyen pwochènman. Si gen kesyon toujou, nou ka kontinye poze l paske ret 9 minit pandan m ap fè konklizyon an. Mwen kontan paske nou te sipòte, nou sipòte li e ke m wè gen anpil moun ki apresye ide a e ke nou remèsye Fridel Sajous paske li menm, san li menm pa t ap gen emisyon sa jodi a. Se li menm ki bay apwobrasyon l pou nou kapab, ou konnen moun pa fè moun konfyans konsa e ke si li menm li kapab fè m konfyans pou mwen gen aksè pou m fè sa yo sou chanèl li pou m pa al di nenpòt bagay, se paske langaj la li kwè ladan, li kwè nan pèsonaj la e li kwè nan konesans lan tou. Alò guys, fòk nou kontinye remèsye misye, epi pou nou kontinye remèsye tèt nou tou ki ba tèt nou posiblite pou nou kapab aprann sou entènèt, paske se pa tout moun, aktyèlman la gon pwoblèm de fòmasyon e teknolojik an Ayiti, sitou pou moun k ap viv Ayiti yo. 20 ans de cela, teknoloji te fè aparisyon l, sa vle di la révolution technologique. Yon moun ki gen 20, 30 ans ta sipoze konn ki sa k teknoloji de fond en comble e ta sipoze itilize l pou fè lajan. Nou konnen ke yon devlopè ki ap evolye nan yon kominote, salè minimal li se 100 milyon dola. Èske nou konn sa? Sa vle di, yon devlopè ki ta Ayiti e gen anpil pwogramè trè, trè, trè avanse an Ayiti. Men nèg yo pa ba yo chans pou yo pase menm yon pwojè. Yon pwojè ki ta menm gon 100 mil, 200 mil, 300 mil moun ap itilize l, ki ap antre yon kòb, e ke 30 pousan, 10 pousan pa leta al al jwenn li, sa vle di toujou gen kòb. Men, guys, nou menm, si nou kapab met tèt ansanm nou, pou nou kapab fè lajan, fè l tande. Si nou kapab kontinye aprann pou nou kapab fè lajan, paske chomaj li p ap itil nou anyen. Si nou kapab pran 2 zè, 3 zè tan nan chak jou nan tan nou pou nou chita devan yon òdinatè avèk telefòn nou, nou p ap chat, ke n ap share pwodui, n ap voye pwodui lòt kote, l ap fè nou menm plezi demen si Dye ve, paske nou pral jwenn rezilta a pi devan. Kòmansman pa janm fasil. Se ou menm ki pou mete w nan anbyans pou rann li fasil. Paske se pa kòmansman an k ap fè w, se ou k pral kòmanse a. Se ou k pou ba tèt ou dwa a. Se ou k pou ba tèt ou posiblite ak kapasite pou kapab avanse a. Ok? Ok, Pierre Richard, se Marckendy, ban m montre w li. Se Marckendy Petitdor Officiel. Men li. Men la. Marckendy Petitdor Officiel. Official, li ekri an anglè, men se officiel. Ok, oubyen, gen yon lyen nan deskripsyon an, guys. Nou kapab just klike ladan, epi n ap jwenn mwen rapidman, san pwoblèm. Ok, e. Non. Guys, men sak, men gon bagay. Gon kat ki rele kat entènasyonal, gon kat ki rele kat nasyonal. Ok? Men Mastercard, Visa, sa yo se sistèm entènasyonal ke l ye. Ou ka gon Mastercard nan men w ki se an goud, ou ka achte nan nenpòt mond lan avè l. Ou ka resevwa lajan tout kote avè l. Il suffit ke w gen enfòmasyon de kont ki konekte avè l la. Ou gen. Swift code bank la, ki se trè trè enpòtan paske se li ki ba w ak ki rekonèt bank la entènasyonalman, ki lokalize l entènasyonalman, se li ki Swift code la. Sa vle di guys, ou kapab itilize l pou kapab, depi li Mastercard oubyen li USD menm, se toujou, sa vle di kont la an dola, li ankò pi aksesib pou kapab avanse ansanm avè l. Mèsi Stevenson Estima. Yes. Ah wi, jan m t ap di l guys, ou menm ou kapab koze echèk ou, ou menm ou kapab koze reyisit ou. Se ou menm ki pou pran desizyon. Pa okipe moun k ap di w dropshipping twò difisil ou pa ka fè l, se yon bagay ki ekstrèmeman fasil guys. Mwen menm m pa t gen kenn konesans an dropshipping epi m te kòmanse fè l, epi lè m gade m di oh, e lè sa m pral aprann konn kisa k dropshipping. Ou fè dropshipping deja. Ou, on nèg ap vann on tenis. Ou pran tenis lan nan men nèg la ou di ban m vann pou ou. Ok? Tenis lan vann 500 dola. Ou vann li 510 dola. Ou fè 10 dola, ou fè dropshipping. Sa vle di ou pran tenis lan nan men gwosis la, ou detaye l, ou vann li pou li, ou vann li a on pri, ou fè on kòb tou. Sa vle di ou fè dropshipping. You use your mind, guys. Aprann itilize mind nou pou n kapab avanse. Itilize mind nou. Paske mind nan se li pi gwo bagay la. Si w pa ka use mind ou, ou p ap rive okenn kote. Use mind nou, entènèt la mande mind. Gen anpil kote n ap rive, gen nèg k ap di nou, yo, sa e 200 dola li ye pou m fè sitwèb sa pou ou. Monte sou sit la. Make, ou konnen Google li menm se yon sitwèb ki purman anglè. Sa vle di, majorite rechèch ke w ap fè, depi w te kapab fè l an anglè, li t ap ankò pi rapid pou jwenn sa w bezwen an, depi w konprann anglè. Oubyen apre sa w tradui paj sa. Ou nèk make how to create a website, hard coding oubyen CMS. Y ap ba w posiblite, y ap montre w, epi w ap fè website ou. Èske w konprann? W ap jwenn posiblite pou kapab kreye website ou san pwoblèm. Sa vle di, se nou menm ki pou koze echèk nou, se nou menm ki pou koze reyisit nou. Live sa ap toujou disponib sou gwoup, sou paj la, sou chanèl la, e li pral disponib tou sou chanèl pa m nan pou lòt konfrè nou yo. E ke nou menm pa bliye, anba deskripsyon an gen lyen chanèl mwen an ki se Marckendy Petitdor Officiel, ou ka klike sou lyen an, w abone ansanm avè m, oubyen make l Marckendy Petitdor Official, se OFFICIAL, epi ou just bay ansanm avè m. Anlè tèt li, w ap wè nimewo telefòn mwen, ou kapab konekte ansanm avè m, m ap kab ede nou dirèkteman, endirèkteman, jan m kapab fè l la, paske mwen menm, mwen bay tèt mwen kòm misyon, tout sa m konnen pou m pataje l ansanm avèk moun sou entènèt la, paske si chak Ayisyen, tout sa l te konnen, li te fè menm jan avè m, avèk Fidel Charjous, li te fè menm jan ansanm avèk anpil lòt nèg k ap fè l, gen anpil lòt moun k ap fè l, yo t ap rive trè, trè, trè lwen. Nou t ap gentan lwen nan koze entènèt sa a. Anpil jèn t ap soti nan chomaj. Yo t ap ret lakay yo fè 5 èdtan, anpil moun t ap mande yo sa ap regle. Chak 5 èdtan ou fè, ou fè 100 dola, ou fè 200 dola, ou fè 300 dola, ou wè konbyen l vin ba w nan 25, nan 30 jou. Sa vle di, guys, 2 cents, 3 cents pa jou pa janm twò piti. Moun ki fè milya jounen jodi a, se pa jou yo fè l. Alò, guys, mwen te di l deja, se te 1 èdtan. N ap eskize m pou moun ki fèk monte yo, n ap ka regade live la e ke nou kapab pataje li, fè lòt moun konnen l. E ke mwen, non pa m, se Marckendy Petitdor, lòm teknoloji a. N ap jwenn mwen sou Facebook, sou Instagram, sou Marckens Official. N ap jwenn mwen sou YouTube la tou, sou Marckendy Petitdor Official. Epi n ap kapab abone avè m, jwenn tout videyo m fè sou kijan pou how to earn money online, kijan pou gen anpil passive income, fè affiliate marketing pou kapab rive reyisi vi w. Tchaw tchaw, a samdi pwochen.